sou chanèl paw la. Bonjou, bonswa. Pa bliye chanèl la pap kanpe, l ap toujou chèche enfòmasyon yo san nou pa voye monte pou nou kapab mete w okouran kòman bagay yo ap pase nan mond lan. Sa e sang André Michel, tout figil pete. Jovenel Moïse son ti vakabon kap mache kap fè dezòd. Jovenel Moïse son ti vakabon kap fè dezòd. Son ti vakabon kap fè dezòd, son ti malandren kap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan map pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm son ti vakabon k vòlè yon bagay moun, nan fout l yon kalòt nan dyòl li. Misye pa prezidan. Antouka pèp ayisyen gen bon ayisyen toujou. Vandredi mwen te nan emisyon a Marc Arthur, mwen te di ke kòman pou on moun fè kite André Michel ap vin nan pwogram, alòske André Michel te ouvri fèy bèk li, li te di malere pa gen pwogram. Li te di jenès la ret dèyè barikad nou, barikad se avni nou. Mwen menm, Bilolo Kongo, m te di depi m te wè André Michel m t ap kale l. E gen yon seri de moun ki pran momo, vandredi swa, yo bimen André Michel nan Asou Rooftop nan Petyonvil. L al kale bounda l. Donk gon nèg, yon nèg pa m, ki pran momo, li manyen Ti Andre pou pèp la. E m ap mande, se pa Ti Andre sèlman pou nou manyen. Tout nèg ki enpoze peyi sa mache fòk yo manyen yo tou. Mwen di sak fè nou rive nan dimansyon sa se paske nou son pèp ki lach. Enben pitit gason m ki bimen André Michel la, m fyè de ou. Paske jounen jodi a pèsonn pa wè eta peyi sa, pèsonn pa wè mizè pèp sa ap pase. Tout moun fèmen dan yo, tout moun fèmen fèy bèk yo. Y ap manje lajan chango. E Ayiti se peyi chango depi w manje lajan chango w ap peye l d'une façon ou d'une autre. Enben jounen an Ti Andre, yo manyen w, ou bay san. Enben san pèp la k ap koule nan Matisan, san pèp la k ap koule nan Gran Ravin, san pèp la k ap koule Kwadèboukè. San pèp la k ap koule nan Santo. Jounen jodi a o pouvwa, o timon dèzafè, ou pa janm ouvri dyòl ou pou di anyen. Men gon komisè la a ki mande 500 moun pou yo ba l pou l ranje Matisan. Pa gen nou youn ki janm reponn. Epi moun ap mouri, moun ap tonbe. Enben Ti Andre, e pa ou sèlman yo pral manyen. Depi se kote nou wè nèg politik sa yo, nèg ki enpoze peyi a mache, fè menm jan yo fè avèk Andre Michel nan asou a, se pou nou bimen l, kase dyòl li. Gyèt manman w Andre Michel. Vwala e medam mesye jan nou tande an pa gen sipriz ebyen yo bimen Andre Michel, Andre Michel bay san Laynol kòman sa ka pase konsa evidaman se pa yon pwason davril men se verite frèm. Wi Jimmy se pa yon pwason davril se verite ebyen enfòmasyon an rive jwenn nou e jiska dat kesyon ke nap poze tèt nou Ki kote André Michel ye? Nan ki lopital André Michel ye? Èske André Michel se doktè prive kap bal swen nan moman ke map pale la? Èske André Michel li an plèn fòm? Men André Michel pa an plèn fòm paske André Michel pèdi anpil san. Daprè sa nap gade atè atè nan kat videyo foto ke nou ap gade la Jimmy, si w ka pèmèt ebyen moun yo vizyalize ti kal videyo kote ke André aprè yo fin kouri avèl ebyen kote ke li tap bay san aprè patasòl ke li te resevwa yo. Malgre André Michel gen ajan sekirite, malgre André Michel gen polisye nan do l, ebyen popilasyon an sèvi a misye jiska dat medam mesye, ebyen ki kote anpil kesyon moun ap poze tèt yo, èske André Michel li an plèn fòm oubyen èske André Michel li menm li an dezagrava paske André Michel pèdi anpil san daprè sa ki vin jwenn nou di. Wi antouka nap gade video an la medam mesye e se domaj ke nou pa wè kòmsi kote ke kote ke lap pran kou yo ok se domaj ke nou pa wè kote ke yap rache danl kote ke kòmsi yap bat li a men nanpèch e nou wè gen plizyè moun ki rele nou se tout kote yap rele nou la kote ke jisteman yo konfime ke Andre Michel se pa de pataswèl kel pran san sa yo nap gade atè a la medam mesye se pa san lòt moun Se André Michel. E pou lenstan nou pa konnen egzakteman èske l te gen lòt moun avèk li, èske vòlè parèy li an ki se Nènèl Cassy, èske l te avèk li pou lenstan nou pa konnen paske enfo a li apèn tonbe se yon enfo dènye è. E men sa pase vandredi e Lanol. Wi Jimmy daprè men ki lè sa pase se ta vandredi swa kote ke misye te debake nan yon ti pwogram nan yon pwogram ki tap fèt la li al akò l al bwè ti wiski li ebyen. pèp la kontra avè l. Men li anpil moun ap mande èske Nenel Cassy t avè l, èske Don Kato t avè l. Men pa bliye, de moun kòm Nenel Cassy, Don Kato, moun sa yo yo trè pridan, yo trè pridan pa rapò yo konnen kolè popilasyon an. E yon moun tankou Nenel Cassy, misye trè trè veyatif, li trè pridan paske li konnen kisa k ka rive André, w ap wè Nenel Cassy pa twò soti nan lari. Men André Michel menm ki panse ke kòmsi li wè 2 l konn se bon l bon, ebyen li pran plezi ap soti nan al nan pwogram ebyen yo kase met nan men l, ebyen nan moman ke n ap pale la, André Michel se oubyen l lopital oubyen li gen medsen prive, doktè, medsen prive sou li paske bagay yo pa bon pou li menm daprè sa ki rive jwenn nou. Donk, jounen jodi a la Dimitri dat pèp la, dat san pèp la ap vèse, dat san popilasyon an ap vèse, san popilasyon an komin Kwadèboukè ap vèse, e jounen jodi a la, san popilasyon an pa, san André Michel resi vèse, e nou panse ke misye pèdi tout, misye pèdi twò piti san, donk, sa k pou te fè larepiblik pi byen, se jisteman rest in peace pou nou ta swete André Michel, se rip André Michel, donk. Nou panse ke Jimmy c'est une très bonne nouvelle ki rive nan zòrèy popilasyon an paske André Michel se youn nan moun pèp la plis wanted, ki plis wanted de la part de la population. André Michel se youn nan moun pèp la plis ap chache e pou ke yo ka mete dòmi nan zye l pa rapò a manti, pa rapò a sa André Michel fè peyi a, pa rapò a kòman André Michel kraze peyi a, kòman ke l gaspiye avni yon pakèt ti jèn. Li te pran yo mete nan barikad fè konnen yo se militan. Se André Michel ki vin avèk mo sa, kote ke barikad se avni. Ebyen jounen jodi a la, menm ti mesye sanble èplike ki te dèyè barikad yo, non sèlman m konnen gen anpil k ap chache André Michel, men gen lè gen youn la kontra misye la, ebyen li met dòmi nan je l, li mete sik sou bonbon André Michel, donk nou panse ke bagay sa ki pral okipe lopinyon piblik e ki pral bay tout nèg isit yon egzanp, tout nèg isit yon leson. Moun k ap itilize ti jèn nan kòm ti jèn yo kòm prezèvatif pou ede zafè politik ou aprè sa pou plwaye voye yo nan kwen menm jan nou wè André Michel fè ti jèn yo la e y ap mande travay yo te kwè nan André Michel gen anpil ladan yo ki te kwè nan fo diskou André Michel t ap vann yo kote yo te di aprè depa Jovenel ke tout bagay pral bon ebyen kounye a nou wè ebyen se zam André Michel mete nan men yon seri de ti jèn André Michel li menm ki se chèf je pèp ki gen gwoup gang li anndan peyi Dayiti melanje avèk tout lòt nèg ki avè l yo, e pa pou granmesi nou wè dènye jou sa yo bagay gang nan li menm li ap ogmante bokou plis, ebyen André Michel jwenn avèk monnen pyès li, yo kase met nan men l, ebyen nou swete ke. Nou swete ke Jimmy, ebyen, e André Michel, ba yo kapab kontinye pou li jan ke l te konn ap pèsekite prezidan Jovenel la li menm, se li ki pou jwenn pèsekisyon jounen jodi a, jan l te konn ap swete pou nenpòt moun kapab jwenn prezidan Jovenel pou yo ba l de twa slap, ebyen jounen jodi a se li menm, se nan figi l ankò, slap la, se li ki resevwa slap la ankò, donk menm si sò prezidan Jovenel sibi a, André Michel poko sibi l, men nou swete aske menm sa e li te swete a prezidan Jovenel la, li menm li rive l tou, paske André Michel li menm se youn nan moun ki kraze peyi a plis, ki kraze plis biznis ti malere, madan Sara yo, abi André Michel fè yo. Donk nou panse ke sou pwen sa Jimmy, e n ap tann e nou remèsye, nou felisite jisteman sitwayen sa ki jisteman pase wè André Michel la.